Jounen jodi a, nou gen fakilte de medsin ki kanpe, kote ke nou genyen kò estidyantin nan, nou genyen kò etid e pwofesè, epi nou genyen kò pèsonèl yo tou, ki kanpe jounen jodi a pou fè yon revandikasyon pase, kote ke nou gen yon pwofesè ki se yon famasyèn, Malvoisin, ki te vin fin dispanse yon kou samdi a pou etidyan famasi yo an twazyèm ane. Epi malerezman, pandan li kite espas la, pandan li prale lakay la, lakay li, li abite sou wout Laplèn, epi yo kidnape li, e jis konnya, nou nan yon sitiyasyon kote ke nou poko gen nouvèl, e sitiyasyon an, e kominote fakilte a, nou nan yon sitiyasyon ki difisil kote ke nou bezwen liberasyon pwofesè lan san kondisyon. Bon, m panse nou rive nan yon faz, lefèt ke nou wè kestyon kidnapin nan, li deja touche tout kominote ayisyèn nan tout peyi Dayiti, nou rive nan yon faz pou nou pa fè ti bagay sektoryèl toujou. Men, li toujou, nou toujou bezwen yon koz okazyonèl pou rive mobilize tout moun ki nan peyi Dayiti. Kidonk, nou pa p fè yon mouvman pou sèlman PH Malvoisin. Men n ap fè yon mouvman pou tout zak kidnapin k ap fèt nan peyi a. Sitou lè nou fin aprann yon jèn, menm jan avè m, yon jèn ke mwen menm, ki jèn k ap grandi nan yon jenerasyon ke m wè kòm yon fiti kad k ap gen pou sèvi peyi li, ki se Marline, ke yo te kidnape. Malerezman, jounen jodi a, maten an, nou leve avèk yon nouvèl kote ke yo retwouve kò san vi demwazèl sa ki se yon jèn enfimyè ki mouri. E m panse tout revandikasyon sa yo, nou charye yo pou nou pale nan yon sèl vwa, pou nou mande yon revandika, pou nou pote yon revandikasyon e pou nou mande jistis, non sèlman pou 2 moun sa yo ki nan sektè medikal la, men pou tout moun yo, sitou moun katolik yo ki touche de sitiyasyon an ke nou vle mande yon revandika, nou vle pote revandikasyon sa pou mande jistis e pou nou mande ke otorite konsène yo pran responsablite yo pou ke zak sa yo sispann repete nan peyi kote ke gen jèn k ap grandi ki chwazi bay tèt yo menm pou sèvi peyi yo, pou nou sispann avèk bagay sa yo, pou jèn yo santi yo alèz pou yo sèvi peyi yo, pou yo pote sipò yo a peyi yo e envesti yo nan edikasyon nan peyi.